Ban m fè yon ti distrè m yon ti foto la. Sa fre. Si m te jwenn yon ti fanm ki t ap pull up lan zòn nan la, m ta distrè m. Chet mesye. Bonswa demwazèl. Kòman w ye demwazèl? M pa konn ki bò w ap rive la cheri. Sa e machin mwen ye m ap fè yon vire nan zòn nan. M ta renmen al depoze w, m pa konn sa w panse. Mwen ou ta renmen al depoze? Wi. Atò konsa pou nik chwazi pou yon fi ap pase nan lari, pou w nik di l yon machin se pou ou? Cheri ban m di w yon pawòl. Machin nan se pou mwen li ye, m p ap viv isi. M fèk vini, m fèk desann nan vil la. Lesansyèl la machin nan, m ta renmen pou w akonpanye m pou m ta al Zanmi, zanmi, machin nan lave deja, ou pa bense non, non frè. Li lave deja, tande. Wè, si m te gentan pi pre w, m t ap fout ou yon kalòt. Eskize m cheri. A yon ti Li bay machin nan bay m pou li menm nan la fi.